partie de la diaspora haïtienne pour Haïti Unida. Objektif konferans nou maten an, se pou nou premyeman egzòte Leta e egzòte pèp ayisyen an tou, pou nou fè yo konprann kowonaviris lan pa yon jwèt. E nan tout sa k ap fèt nan peyi an, Leta ayisyen sitèlman bay pèp la manti, pèp la pa kwè nan li. E se sa k fè tout mesaj ou wè y ap pase, swa nan radyo oubyen tout deklarasyon prezidan an ap fè, pa gen anyen k pase, pèp la pa kwè nan mesaj kowona prezidan Jovenel ap bay la. E pati dyaspora a ap mande yon rapò sou kesyon dola 50 lan. Leta ayisyen ap alimante bandi, Leta ayisyen ap gagote, yo pa janm ka bay okenn rapò sou dola 50 lan. E n ap fè pèp la konnen Fayès se ta mye kote pèp la ta dwe jwenn manje lè gen yon epidemi, lè gen yon katastwòf, men kounye an Fayès tounen yon mache piblik, moun ki nan tèt Fayès yo, manje a se vann yo vann manje a. E n ap mande pou jistis ayisyen an arete, mete anba kòd tout moun ki gaspiye lajan Petro Caribe a, enpeche yo pati, moun ki gaspiye kòb CIRH lan, enpeche yo pati, e nou pran responsabilite nou jodi a pou nou di pèp ayisyen an kowona a pa yon jwèt, pa jwe avèk kowona a, pran tout mezi de prekosyon pou n pwoteje tèt nou, paske nou pa gen okenn leta ki pral ede nou pwoteje tèt nou. E n ap di manman yo, ane a nou pran nan Tonton Nwèl, paske leta ayisyen se yon leta ki bay manti menm pou dan ri. Kesyon moncash la, nou tande prezidan ap pwone, l ap pale, pou nou menm nou panse se yon blag. E si prezidan te vle bay pèp la moncash, kòb moncash, prezidan t ap prale nan konpayi an, li t ap fè yon kontra ak konpayi an, konpayi an t ap bay tout moun ki gen moncash kòb. Prezidan an chwazi voye yon fòmilè bay zanmi l yo, li di ki se delege depatmantal pou yo pran grenn non pitit yo, madanm yo, fanmi yo pou yo voye kòb bay, epi l ap di li bay pèp kòb. E nou wè prezidan tou ap pwone sou tout rezo sosyo, menm nan jounal, menm nan laprès, kote ke li fè kòmann materyèl kachne, nou menm pati dyaspora nou di prezidan an, bay nasyon an verite. Materyèl sa yo ki vini an, se yon avyon militè ki pote yo. E chak lè gen katastwòf nan yon peyi, ou wè avyon militè yon kote, se don avyon militè a pote. Taiwan te pote don pou pèp ayisyen an. E gagòt k ap fèt, swa nan lajan Petro Caribe, swa nan lajan kowona la a ki kòmanse gen gagòt k ap fèt, tanto prezidan an di 4 milya, tanto prezidan an di 2 milya, li pa konn chif, e prezidan an pa konn sa k rele 1 mèt 50 tou. E nou di, jodi an pati dyaspora a di se twòp atò. E nou mande pou pèp ayisyen an kòmanse pran responsabilite yo sou moun ki nan transfè yo. Lè yo voye yon 100 dola pou yon moun, yo toujou di w pa gen dola. E yo amize yo anndan transfè a, yo ba w sa lide yo di yo. Yo pa gen okenn to di jou yo respekte. E jodi an, pati dyaspora vin denonse sa, e nou mande arestasyon pou tout vòlè san fwa ni lwa sa yo. Nou pa di Digicel ap fè manti. Nou di gouvèneman ayisyen an ap bay tèt li manti. E gouvèneman ayisyen an chwazi biwo delege depatmantal yo pou yo fè yon konplo kont pèp ayisyen an ankò sou kesyon lajan moncash la. Si w pa nan gouvèneman, ou se yon malerèz k ap vann anba Kwadèbosal ou Lasalin, si w pa gen zanmi w ki delege depatmantal, kote w pral jwenn yon fòmilè pou mete non w pou yo voye moncash ba ou? Nou di gouvènman Jovenel lan sispann asasinen pèp la ankò yon dezyèm fwa. E pèp la pa kapab ankò.